Haiti, li pa an solo nan Karayi Blan. Sa mm -hmm. ve tiye nou nan ti vilaj ansam, avek de peyi nan Karayi Blan, ke nou ka kopren ke si gen de kriz kap travese nou la kay nou, yo ka bezwe kom nou seman Karikom, nou seman Oya, nou seman Nasos Uni, yo ka bezwe gade pou e koman ke nou kaje nou solusyon entre nou. E yo ka mande ke si ken pa d'akor, On Chita la il a problème. Si nous décidons de nous déplacer pour nous déplacer à l'extérieur. Jusqu'à ce que nous n'ayons pas de problème. Moi-même, d'abord comme citoyen haïtien et comme journaliste, comme directeur d'opinion, je me suis dit, si on a déplacé, fait tout déplacement, je suis certain qu'il a manifesté une volonté pour trouver une solution dans la crise pays. Paske esekurite, gran gou, chomaj, ou ansam de jen fomak jen gasop ki te pe yon, ki donk, situasyon sa yo, yo pa kapab kebe anko. Ok? Me, mm -hmm. esam demanselte. Alos ke negot te bie kon, alo, mesye dam yo, te bie kon enan plan yo, di ba jem sa, yo te tou kon ek yo, swa ke ekip pouvo anplas nan, tay, a yel te kre pou di ki, li va vi negosi ou ken akor. Sa ve diyo ki, li de konen, toutan ou vi ni ap fe pali, se te ap pedi. E menm yo, menm ki soti, nan deklarasyo kin, se ton nou bien, nan akor, akor, moun tan nasalte yon, yo te konton ou ge de konen tou, se te ap pali fe pedi. Mm -hmm. La ankor, se te, se, se ou wot pou mwen, paske mwen te atan ke, blan wè ken baka chita la kaye nou sou menm tap, li fe nou deplase, pou la fe nou chita, al eksteryor. Nous avons un souci pour nous donner une solution. Nous allons faire démagogie, nous faisons trois jours, c'est du 11 au 13 juillet, jusqu'à ce que au dernier jour, 13 juillet, nous avons regardé une petite vidéo, côté Emmanuel Ménard, fait, avons fait, comment, Edmond Supes-Bossi fait tout nous avons dansé avec elle, nous viré, et nous ne jamais pas, c'est pas quelqu'un qui crée, qui a fait un dénachement de l'année, nous n'avons pas

Genèk ki pète te, te profite pou kap ap voyaje, paske yon kou jom moun te avyon, mm -hmm. ou kou bon, genèk le yon te nan avyon, te atu enan en na, finansyaman ou te ap gade an bako sa, ou kou bon, genèk pou mi manke pou an avyon, paske yon pa habiche ke te dire, <laughs> yo ke te dire, me, mm -hmm. alos etou, kom, kom, yé, kom, yé, ke negote konen tou, kom kou ke kyouye, kom meddam kyouye, yo so patan negose mm ke sou peyi, -hmm. e kat mil lor Ameriken sa ki ta di ke, se non ne yous ki di bae lan, Se nan kes leta soti. Mm -hmm. Se nan fon leta soti bon de. Sa ka yi kombo ek le pou li pou la pe ou pou la pe tout leksyon la jen. Sa ka yi kombo kom ek le pou li. El mette pou la nan la kayou. Bon bako nesil mette. Men an pou lta gale tout leksyon yo. Pou lta bachat leksyon 4 milion lor meke. Eme lidwe nou. Bon kote se la japon bon nan men nou. Eme mwen ese yi kopren ke. A le ka yi kom. A lejaman ek la son la jen. Ak ten nou yote al fe. E ka yi kom tout le ta fon la jen tou. Venir comme en Haïti, son l'argent de devine fait. Allez le tourner on l'argent le devine Allez le retourner on, on l'argent le aller aller retourner son l'argent le devine fait. Jodi, Haïtien, je commence à dire ici là. Ou te mette, c'était pour voir qu'il a. Ou te c'était si à terre, si pote, à quoi 21 décembre. Ou te mette, c'était à quoi Mondana. Ou mette, c'était collectif 30 janvier. Fron uni, e, ki sa an kom da di, dekla sokin son, petet kom koun go ya goun nouvel estetik, goun go, go ensem de estetik ka pran, ka pran e sas, ta m boko vle balede, vaske yo apen a pran e sas yo, me sa ki pase de prezentasyon deja yo, e eh bien, me, me, me koun ya blaze, e se sepe foske ensem de strik tu sa yo, yo e bagay la son fachalè, yo oui. oui. vil pare bouchon, ba man men la, yo vil pon bagay, eske nou ka fe, an gade moun, ki ap mouteskik tu sa ou, ki kote oteye, e, yo vin potete, yo vin la ta kou papad, tout, tout d'en kou. Nou pa repobler avèk moun ki ble pren posisyon ki pou permèt ke la republik li retounen stab, li retounen an lot demokratik. Mè mm -hmm. kou ni akil, jan sa doy fèt. Eske l bezon fèt avèk eksklijyon, kote di asfora. Mm -hmm. Kote moun sa ou ke nou konè, ki gen yon valèp repondèran, nan, nan, nan permèt ki a itire te kenbe jusqu'a mizan. Tape sa, a ah, yi se kat viv nan pe ya, yo tout yo tap dispare. Jaspo a se yon tou, me gen de sektoy la, pa ekse, an da di religio pou la pe, gen universite yon, gen de sektoy nan pe ya la, ki kapab, o men ki plus ou men kredib, si se yon men ki angaje non diyalog nan pe ya, honetman, sosyete a te kapab fè kredibi? Plus mm -hmm. ou mwen? Me kom, si se, si se men men ek sa yo, ki te pase kom minist, Secrétaire d'État, qui dépasse comme premier ministre, qui dépasse comme consultant, qui c'était de dirigeant de parti, si c'est eux-mêmes qui m'ont sous table discussion, soit dans la de Montana, soit m'ont salié, ils ne sont pas ici à l'écho. Parce que les gens ne sont pas Au contraire, ils premier sont pour les gens qui sont sorti, qui ont mis de l'écho, pour aller remiser, aller les souffrance et aller cacher dans l'école nationale, parce que ça a justifié. Raison d'être, Vini étrangère là, ça a justifié raison d'être pour montrer que Ariel doit hériter ou dis-moi ce que ça a fait là, mais c'est Ariel qui peut jouer une solution avec les qui est là, les événements. En tout cas, nous dit clairement que peuple haïtien ici en jou pour que pas aucun acteur malhonnête, tibicieux, grand goût, sans honte. Qui contribue à écraser crasse pays pendant 30 dernières années, qui sous-tablissent ce qui est là, qui sont à travers un ensemble de chapeaux, à un ensemble de qui sont là, cap pour retirer dans ce jeunes, est le à de l'Église. On avance. Blessederson, la population haïtienne, ils prend dans un complot, ils ne pas pas émouter et descendre, parce que les spectateurs qui ont pas penser, qui ont impliqué dans ce pays là, et y ont une bataille du bec et des ongles pour permettre que le pays ne pas pas dans ce pays. Malezman, ouwe populasyon li kompote l takou son pep ki sou doaye, takou son pep e swa yo ta empetre l marel, yo fèl pa ka emoute edesan, mm -hmm. li pa ka krean pozisyon süt avèk janke neg yo ap destine avni yo, yo ipoteke avni genes la ki nan universite ya, ki yo mèm mtou yo abandonè, yo ap viv sou baz ou bien sou form reziye, yo toujou ap kre lot isyu, Si wou tsa pa bon, ya pren moun pou yo, ou le ke yo antan yo pou mande ak la polis, pou mande instance ke la, pou pren responsabilite yo, pou mande Ariel Henry, kom chef CSPN, pou li aranjel, permette ke bagay yo toune alot normal, permette o mwen ke populasyon li kontinue jwen posibilite pou lka vive la ka elik. Permette ke populasyon o mwen li kap manje, ou vwa pa jo. Jodi ya, manje nan peyi da iti, li toune liks, paske nek yo pap dirije. Et nest d'accord comme ça, pour quel que soit l'air, le a fait élection. Bon cher point, il pour qu'il n'y dans la précarité, dans la misère, dans ce qui a besoin pour mille bouts de là, puis qu'il Parce que nous finissons épuisé pour ça, Nous allons nous aller au Kenya. Exactement, au Kenya, droite, Kenya, droite, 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 droite. Directeur général AIPNH, France RB, responsable ou directeur CPJA frederik le kont mm -hmm. avek tando lot moun ki fe pati si ki te swa sekwite justice yo te debake nan peyi Kenya mm -hmm. yo te debake nan peyi Kenya pou yo tal mm renkontre -hmm. avek otorite yo yo tal planifye e al regade eske se posib pou Fox Multinational MSS ki gen pou vini nan peyi ya eske yad vini tout bon vre Mm -hmm. planifier qui jean, il doit venir malgré votre coup de justice au Kenya, disposition li même. Oh, yeah. li di, li la disposition lui-même. Il dit, il a pour jusqu'à 26 janvier, il pour venir, délibérer, pour dire, est-ce que oui, pour ça de la vini an, mm -hmm. délibéré, est mi militaire ou bien policier, Kenya a débacé en Haïti, ou bien est-ce que n'a pas calmé, li il a pour 26 janvier. Mais, nous, on fuit en avant. fèt la, ki moutre ke, pa gen an ye tro serye, nou pa ka pren sa tro serye. Konse, sonje ke palman, ke nyan de pren dispozisyon deja, ki te gen ou vot favorab, ki te valide ke fòs rejitansyonal la vini ke polisye ke nyan yo mwote de, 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 de ploton en an pe ya deja men ou e gen opozisyon, ou okou jisus ki pren dispozisyon pa yo, an paralel ki di non, sa pa ka fèt kon sa yo pa ka voye polisye yo, yo pa ka voye Militaires qui à la bouche. Vous ne d'accord servir avec vous comme petit cobaye. Parce que vous branchez tout vous-même. Vous avez sur les réseaux, vous entendez la radio dans le pays d'Haïti. Chaque temps, vous entendez une seule nouvelle. C'est les qui sont assassiné C'est gens qui a mis du feu sur vous tous vivants Et en pile dans vous, vous constatez que vous avez des policiers haïtiens qui ne sont pas épanouis. Vous prenez tête, tu as fait tête, tu as tout le ballon. Bien. Si ça vivre pour les policiers haïtiens, eh bien, ça des gros inquiétudes. Mais ça n'a pas empêché, autorité au pays Kenya, a annoncé à partir de février, venir là, t'as de gagner 3 000 officiers qui après. 300, partir... 300, 300 mais 3 000. 300, 300. 300 et ça m'a dit mon manger. <laughs> 300. Bon, je y de 3 000. Puis devant, tu as de composer. Puis oh de 20, de ouais. 20, mais c'est 300. Pour février, c'est 300 au Bali. 300 kita nou de deplo tonen pou vini nan peyi ya, sa pou vini fè etude de teren, pou vini fè evaliasyon, <laughs> pa konen, <laughs> eske li pral posib, eske li pa posib, eske se pou kalme, si yo e ki gen la, pou ou mwen, monsye yo ki nan pouvoa, monsye Damyo, ki apjowe a tou pri, pou mountre ou mwen ki apfon bagay re, pou yo fè tan pase, mm -hmm. ki fè anonsa a vini. Asi, wot ko justice, o okay, kenyal pren dispozisyon leja, li le pren posisyon leja, li le zi pou yo tanne ni. En wè, on mache pou ese kap fet. Eske n gen garanti tout bon vre, ke 300 ofisye kenyan sa wap vin nan peyi ya, si 300 ap vini, ki sa wap ral gen pou yo fe? Nan fe yon de wout, san lout ki mm. ap gen nan men yo, e pandan direktor general a IPNH te travesse a gen yon doa. Bon, e sa son go dosye, on go prwen ke yon vre pale de li, paske mab liye, e, nan tout bè kap pase an dan peyi an la, pi go problem nan se yon sekurite yon. Sa se sur, sa se kler. E jodi yon nou ek ki tout debak ap fèt, debi sou premier demand ki te fèt bo kote meni zafè etranjè a isen yon, Jean-Victor Généus, ki te di an septembe 2022, se si mba trompè m. Sou tribe de Nasyon Jouni l te di ke, lè sa, lè ke kit da penante komanse ap pren jaret an da pe yon, mm -hmm. li te di o premier tan ke sou tribe de Nasyon Jouni, ke tout bagaj sou kontrol, Sauf qu'il cas isolés. Ok? Sauf qu'il cas isolés. Après ça, même ministre de l'étranger ça. Et sous même tribune de la En octobre, il pral dit que. tellement raide. Il est obligé de faire demande aux forces robustes en Haïti. Et il pral jouer un support. Chef gouvernement qui est dans tête qui c'est Ariel Henry. Et mm -hmm. tout ki pral kore sa an nivou, et ki pral sa atrave an konsey gouverneman, et prage an rezolusyo ki pral, mm -hmm. pral sa ti, de fin desemm 2022, pou i ve a janvye 2023, atrave rezolusyon sa, an san minis ki nan gouverneman a riel an riyan, yo pral si an ba rezolusyon sa, pou yo fe an demande an fos etenasyonal. Nou preske fe tout kon, Année 2023, de janvier 2023 jusqu'à 2 octobre 2023, qui c'est après le récit date que le Conseil de sécurité des Nations Unies a choisi, a accepté de voter avec 13 pays pour, de faire abstention, pour être capable de dire d'accord avec le déploiement aux forces étrangères en Haïti. Tout le monde dit, ok, Ariel est content, tout le ouais, ouais, ouais. A rèl tou mwen di, mwen kontre mwen noubèp, mwen noubèp haisyen, ou kwa pran? Mwen pati chanm konen ke. Bon, miso te mwen di, ofisye ou te geta prepare malet yo. Ouè, e prezident Kenya William Routo di ke, ouè, e, e mil polisye Kenya ou geta prepare malet yo, se, se, ade, se aval nasyon jouni ap ton. E pou wèl te an deke se ti kras pa ti kras, parol yo pral komanse ap chanje. Ouè pati konen tou. Si dans le pays Kenya, l'opposition ke Kenyan si euh, la justice Kenya, il y a deux positions, je ne vais pas dire mais qui ont questionné la volonté de manifester le président Kenya, William Ruto, et il y a à dans que la loi dans le pays Kenya lui-même dit. La dit que la Constitution 2010 pays Kenya, les babes doit, avec le président du gouvernement, pour le déployer de policiers, n'est que de soldats qu'elle a déployés. On pile le débat. Jusqu'à ce que la Cour suprême et le Conseil de sécurité Kenya acceptent, le Parlement et Kenya acceptent, mais Kounia est un gros morceau qui sait la Cour suprême Kenya pour le 26 janvier qui va venir. Mais Kounia a dit non. Il je ne que le président Kenya, William Ruto a dit avant-hier, le Parlement Union européenne, non. Pour te dire que c'est un effectif de 5000 officiers qui est capable de composer une mission multinationale de soutien et de sécurité à venu. Jusque-là, débat par là seulement. Parce que si que la police a besoin de bras, si on estime que c'est une force étrangère qui à ça est ça c'est le gouvernement qu'on a.